Beat by Maestro Dukendy. Ou di w plis ke fanmi l, poukisa ou trayi l? Li rakonte w tout afè l, poukisa w rayi l? Ou se yon fo zanmi, depi w ka fè l èdmi. Black G vin ede m chante, tanpri mezanmi. Ou se sèl bwat sekrè l. Ou se sèl poukisa w trayi l? Ou se sèl bwat sekrè l. Poukisa w trayi l? Ou se sèl bwat sekrè l. Ou se sèl poukisa w trayi l? W ap pran pòz ou zanmi l, poutan w se. Elezi! Oh, sè m cheri, kòman w ye? M pa pli mal non, kòman w ye menm? Ah, m anfòm, chita non. Hey, gade yon moun. Kòman sa? Se pa bagay yo, pitit. Kòman eksplike? Sa moun pa wè moun kounye a. Ah, m la, pitit, m la, n ap gade aprè lavi a. M fè bèl moun. Ah, ou konnen, fò nou rele sou kò a e ou menm ou bèl tou wi. Mèsi kanmenm. Apre sa, sa k regle menm? Anyen menm non pitit, ou konnen. Kòman? Bèl bagay k ap mennen pou mwen an vi m sèlman. Oh oh, eksplike m. Ou toujou bezwen konn afè moun ou menm. Ah, ou konnen pa zanmi m ou ye. Depi lontan, e moun sa wi. M di nou pitit. Ou pitit, bagay la bèl m pa ka pale. Sa k gen menm? Ah, nou koze. Ah, apa m pa wè Tizo menm chèf la. Li lage nou. Ah, misye te di l ap panse pou nou, m pa konnen. Sa l ye menm? Pa wè misye non, n ap gade. Se pase m pa wè l genlè trèt nou pase menm depi avan yè m la epi m ap gade l m pa janm wè chèf la. Monchè misye pa ka trèt nou monchè. Misye di l ap panse pou nou menn pou n ka pi fre nan zòn nan menn. Nan zòn Matino a menn, nou k ap pote l sou do nou wi papa. Se sa m konnen chèf la. Pase nou menm nou konnen grenn nan bouda nou ye e nou k pou jere zòn nan. E fò nou mache fre chèf la. Wi, menm 108 se nèt wi frè m. Pase chèf la ou konnen nou menm nan zòn nan la nou pa ka grapyay ou konnen bòs la. Fò nou mache toujou fre, fò n gen ti ledi lan men nou tou, wa konprann. Mezi ti fanm nan zòn nan, n ap pran tout nèt. N ap pote zòn Matino a sou do nou kòm grenn lapli, chèf la. Depi aprè lanmou moun nan pitit, Bondye fè yon gras nan lavi m. M vin jwenn yon moun sou wout mwen k ap ede m nan tout sa m gen bezwen. Wow! Depi kilè? Depi lè manman w mouri an? Wi! Ah bon, ou pa janm pale m de ti gason sa? Enben m ap pale w de li. Pitit, manje m, bwè m, tout sa w konnen m gen bezwen, tout se ti gason an menm. Wow. Tèlman renmen l, anfen. Ki bò l rete menm? Li rete nan zòn nan, men kòmsi li pa yon twò moun ki renmen sòti. Ou di m tout bagay ou nèt. Tout sa w konnen yon fanm gen bezwen, se ti nèg la. Epi m te gentan di w depi aprè lanmò manman m, m gentan wè kòmsi se yon papa l ye pou mwen aprè papa m. Ah epi mwen menm m ap mal pase la wi mwen menm. Sa w di m la? M ap mal pase wi. Sa k fè sa? Ah ou gentan konprann, m pa menm bezwen di w, depi m di w m ap mal pase, se ke m ap mal pase ou konnen e sè m ou ye. Ou vle di m nan pa gen moun sou ou tou? Ah non, ki moun sa? Pa gen okenn moun sou kont mwen non. Enben cheri, si w wè sa cheri, Bondye voye yon moun pou mwen. Men degaje w wi. Kote sa? Ah pitit. Èvè a nèt n ap pran tout. Tout sa k genyen an. Granmoun kòm timoun, chèf la. Alèz. Vin pale nou. Wi, chèf la, e sa m konnen. Paske nou menm nan zòn Matinò a la, se nou k ap kòmande l nèt pou jiska lavi. Sèl ti zo n ap tann. An men oke, chèf la. Aktivite pou nou. Wè. Ebyen, n ap tann li la. N ap poze nou. Ou pa gen kèk ti gwòg bò kote w la, chèf la? Konnen baz pa ka manke sa, monchè. Kisa m ap di? Baz anba mango, chèf la. Oh! Sa k gen chèf la? Byen menm. Poze wi, sa k pase? Oh, pa respekte chèf la non menn. Kijan w pran bagay sa konsa la menn? Oh, chèf la pa respekte moun. Kijan w pran bagay sa konsa la frè? Mwen ap pa la fèt konsa. Hein? Mwen ap pa la fèt konsa. Ah monchè, ou pa sipoze pran bagay sa konsa la non menn. Kòman sa mesye? Non monchè, ou pa pou tèt ou chèf, ou pa t achte anyen met la frè. W ap mande monchè. Kòman mande m mande? Ah mande pou mande menn. Sa k pase mesye? Kounye a w ka bwè tande menn. Kòman sa, misye? Chèf la. Kounye a misye ka bwè monchè. Kounye a la misye vini, epi m poko menm bwè pou gentan ba l bwè chèf la. Kòman sa? Kòman sa mesye? Nou trayi mesye? Non e pa trayi ou menm. Mwen ou lage baz la, nou pa janm wè w. E sèl jodi a nou ti wè w lan baz la la. Sa k gen menm kot sa w pote pou nou an menm chèf la? Mesye. Debouche w non menn. Se pa la, e pa lage m lage nou mesye. Gen anpil pwojè pou nou mesye. Ki jan de pwojè menm? Wè nan zòn Matinwa mesye. M ta vle pou nou tout nèt vire fre mesye. Ok chèf la. E m vle pou nou rantre kòb tou mesye. Menm si nou pa wè nou pa vle bay pwoblèm, m pa trayi nou trayi mesye. Men panse pou nou. Respè chèf la. Ou konnen konsa nou ye. Sa menm. A se nou menm. Ou konnen chèf la. Bon di n ki tan fè. Sa bon wi papa. Ete chèf la, ou konnen mwen m pa nan kaka. Ou konnen fò E sa menm. E sa. E sèl ou pa gen chèf la. M ap fè kèk ti bouton pou ou konn sòlda w ye. Telefòn mwen pou mwen chèf la ou di. E mwen ki pran. Bon, pa fè sa chèf la. Ban misye sa pou mwen. Non, oh chèf la. Kenbe sa nan men w. Non, non, mèt konsa. Ah monchè. Sòlda w, mete la wi. Kenbe sa nan men w. Alè di menm kon gran chèf la. Kenbe sa nan men w monchè. Non, chèf la, pa konprann. Mwen renmen sa, wi, men. Mwen renmen sa, wi, men. Ah, chèf la, monchè. Chèf fè yon bagay, se fini, wi. Kòman sa? E mwen ki t al fè di nou mwen bwè si m te mouri chèf la. Ah, monchè, ou mouri, nou t ap antere w, men nou pa t ka jete w, non, men. Se pa janm p ap bay pwoblèm nan baz, men. Mennaj ou a pa t gon ti frè, on kouzen kèlkonk, m pa konnen. Non cheri, poukisa? Ah, ou gentan konprann kounya la w ap fè sanblan w pa konprann sa m vle di a. Non cheri, l pa genyen, kòmsi ou bezwen yon chans ou tou? Wi, m bezwen byen pase menm jan avè w, ou wè jan w bèl, ou klere. Epi mwen menm m ap mal pase. Oh oh, gade l. Kounya w ap ban m blag. M ap ba w blag, mon cheri, jan m ye la m ka pa ri? M lib kòm lè. Oh. An palan de sa sista, kilè w ap montre m jenòm nan? An palan de mennaj mwen an? Wi. M ap montre w li pitit, men tann toujou. Kòman pou m tann nan? Men pa si pou m konnen l. E pa mennaj ou li ye? M ap montre w li cheri, mennaj mwen, e sò mwen ye, se frè w li ye tou. Enben, se nòmal se poutèt sa m bezwen konnen l. Ou mèt tann mwen m ap montre w li. Enben oke m ap tann. Wi sè m, ou konn poukisa m di w fò w montre m li an? Ou konnen se sè m ou ye, si ke w ansanm avèk yon moun, e frè m l ap ye, fò m pale ansanm avè l, paske ou pa gen manman, sèl papa w genyen pou l toujou, pou l toujou la pou w nan tout sa w bezwen. Ou konnen fò m toujou. Ban m rele ti gason sa pou m konn kote l ye, m pa janm tande l non. Alo? Kòman w ye? Oh, m pa janm tande w cheri. Ou lage m? Oh, sa k ap fèt menm? Oh, konsa w lage m bebe? Ah, ou pa ta fè l konsa. Oh. M wè papa m la wi pitit. Li la, l ap fè degoutan. Wi, li la. Ou konnen vye granmoun sa yo. Yo pa janm pa degoutan. Ou konnen lè moun nan kòmanse granmoun, l ap degoutan kanmenm. Men poukisa chèf la, menm ke chèf ou ye vre, men ou pa ka ban m ti kana sa chèf la. Sa pou m fè l? Kòman sa? Ou gen plis kontak pase m? M te ba w sa men ou te ka fè avè l ou pa ka fè avè l. Men chèf la kisa w lage l? Bon, ou pa gen lòt solisyon, w ap fè semèn nan san telefòn. Semèn nan fè. Vin fin pale, bouch ou t sipoze close la patnè. Epi ou wè m fin pale. Frè pa Kòman ap sèvi misye anvan m nan? Frekan menm. Bon bagay la rapid non frè. Men ou mèt bwè l. Ou fre, Ou mèt tiye bandi a. Ou frekon e ou mèt bwè l. Ou mèt bwè l frè. Kòman w di w ap tiye bandi a? W ap tiye nou? Non chèf la, e di m tchwe gwòg la, e sa m vle di nou chèf la. Ah, eskize m. Pa gen pwoblèm chèf la. Bon, mesye ann chita n pale bay serye. Men bay serye pou n pale. Ann chita non. Sa k gen menm chèf la? Bon, kisa l ye la menm chèf la? Mesye, plan m gen pou nou mesye, bon, m p ap rete non, nou rele m pou nou pale. N ap rele w frè m. Men pa gen pwoblèm chèf la. Nou tande chèf, nou tande chèf. Chèf la di l gen misyon pou nou epi sa n ap fè menm epi li di l ap rele nou pou nou brase. Ki brase pou nou te mande chèf la? Li gen plan pou nou. Nou pa menm konn si se yon plan kay non nèg a gen pou nou. Nou pa konnen chèf la. Nou pa konnen si se kòb l ap ba nou pou nou fre, ou pa konprann? Jan sa ye a n ap fè l. Pa gen pwoblèm chèf la. De tout fason nèt. Pa gen pwoblèm, men sa n ap fè nou prale. N ap lage baz la wi. Pa gen pwoblèm, men l gentan ta la. Ou konnen se de bon zanmi nou ye depi lontan, ou kòm sè m. Se poutèt sa m bezwen konnen jenòm nan. Jenòm nan vin ranplase frè m kounye a pou m ka pale, pou l toujou ka ede w nan tout sa w bezwen. Ou konnen w pa gen manman. Se sèl li menm ansanm avèk papa w. Ou konprann? Kilè w ap fè sa menm? Cheri, m ap fè sa. Kòmsi, ou konnen pa gen tan pou l ap sòti tout tan. M ap pale avè l. Ah ok, epi afè lekòl ou, tout bagay. Li menm cheri. E lè m di w sa pitit, misye gon jan lè l ap ban m love. Se yon bagay grav. Di m non pitit, m ap tande w sè m. Men se konn sa tou kijan l ban m love la? Wi, wi. Men m pral esplike w. Timoun l dous. Sa gen la w ap transfòme? Non m pa gen anyen non, w ap pale m ap tande w. Men ok, timoun l dous, lè l ap pase men sou po m pitit, anfen. Waw. E ou menm? Ou pa ka di m sa mennaj ou konn fè avè w? Bon m di w m pa gen anyen. Ah non. Ou konnen sè m ou ye m pa ka ba w manti. Ebyen mwen menm kounya m ap chita pale ba ou sèlman ou pa gen anyen pou di m. Ah non, lè m gen, n ap pataje kèk ide ansanm. Kounya la se ou menm ki gen mennaj e ou k pou di m. Ebyen ok cheri, m pa p rete non, ou konnen fò m ale. Ebyen ok sista. Dakò, n a wè. Kilè n a wè la? Demen si Bondye vle. Ebyen dakò, salye l pou mwen tande. Ebyen ok amou. Dakò. Kèt mesye, jan m wè sè m ap pale de nèg sa, ki bagay sè sa? Ah, bon m met sè de kote, kounya la mwen m pral fè yon fason pou m pran nèg sa nan men l. Kèt, kijan, ki mwayen m ta pase la pou m pran nèg sa nan men l? Si m pa pran l nan plan A fò m pran l nan plan B kanmenm. M ap fè tout mwayen posib pou m pran nèg sa. Tout jan pou m pase pou m pran l. Kèt, m konn sa m pral fè. Batay la nan men m kounye a. Nou sa ba wè. Avè m non, nou fè m Talè, talè cheri, talè n a pale. M ap rele w, ok? Dakò. Kak sa vote la. Mwen la wi papa. Bon papa, ou pap janm pap fè makak? Ah, sa makak li rele? Oh papa, ou pa pap fè grimas nan figi moun. Ah papa. Ah, ou konnen w pran m pou grimas. M pa pran w pou grimas papa, men w ap mache ak mouchwa fè makak. Ay makak w ap fè la? Se pa frèt w. Kounye a ou gen touloufòn w ap pale andedan kay la. Oh papa, e pa touloufòn, se telefòn. M pa manman l, m pa papa l, touloufòn. Men fò w di l byen papa, e si yon moun tande w? Se pa mwen k fè l. Touloufòn, touloufòn. Oh oh. Touloufòn, w ap pale andedan kay la ansanm avè l. Bon, ak kiyès ou t ap pale la menm? A zanmi m papa. Ak zanmi w? Wi. Zanmi w? Wi. Ok. Pale a zanmi w. Pale a zanmi w. Ok. E kote w wè ti sanzave yo fè la? M pa konn kote yo fè non. Yo pati. Ou pa konn kote yo fè? Wi. Ou wè jodi a la? Fò m jwenn ti sanzave yo. Pase depi maten yo pati, menm ti gout djo yo pa pran mete nan kay la. M fò m jwenn sanzave yo, mwen menm, m ay anba m wè, si m pa jwenn yo y ap teke m a bat ti mesye yo anba. Ebyen ale non papa, fè twòp makak nan. Kòman sa pa m pa fè makak nan figi moun? Sa la pou l al pale anpil. Ban m ekri jennonm nan. M te di l m ap rele l talè. E mwen k ap teke, mwen k ap teke. Pran tè a, pran tè a. Mwen k ap teke, mwen k ap teke. Pran tè w la, papa. Men tann mwen, tann mwen, tann mwen. Zo, vin pran mwen, vin pran. Vin pran, vin pran. Vin pran, vin pran, vin pran. Vin pran, vin pran, vin pran. W ap leve men w, w ap leve men w, w ap leve men w, w ap leve men w. Met men w atè bòs, met men w. Met men w atè bòs, met men w. Atè a, atè al pran. M la. Atè a pran. Atè al pran. Atè a pran. Ou pa wè l, ou pa wè l. Bon, ou fout wè bagay la, ou. Atè a pran. Ou wè l. Atè a pran. Atè a pran. Men tèk. Men tèk, men tèk. Kite pa bannann nan la, kite pa bannann nan la. Pa bannann la, la. Mete l la. Mete l la. Mete l la. Ale. Ale, ale. Pa fè. Pa fè. Oh, pa fè. Pa fè. Pa fè. Men fè yo fè. Pa fè. Wè. Si, a koute m pa pran. Dwèt mwen glise. Pale an grenn. Pale an grenn. Pale an grenn. Gade yon zozo a pale an grenn. Bonswa bèl timoun. Salut. Oh, kanpe non ti demwazèl. Ey yo, kanpe. Mache sou li non. Mache sou li non. Se soulye sa k ap rele. Gade yon zòn mesye, lè m potko kazèk zòn nan, tout ti vòlè te konn vin vòlè bagay moun nan zòn nan. Kounye a depi m chèf bout son nan zòn nan, tout bagay moun rete kè kal nan zòn nan. Pa gen ti vòlè k pral mache vòlè vin bagay moun nan zòn nan. Gad kouman yon zòn bèl, yon zòn fre, li santi bon. Ti vòlè te vin gate zòn nan nan men m. Pa gen ti vòlè k pral vin gate zòn nan nan men m la. Depi m konnen m chèf la, pa gen ti vòlè k pral vin kase bay moun nan zòn nan. Ni vire pran bagay moun. kouri, tiye moun nan zòn nan, fè moun abi. Cheri, ban m di w byen, ou wè soulye sa? Se gran papa nou k mouri ki te flannè sa pou nou. E se nou k pi gwo flannè nan zòn nan. Wi, wè, wè, mwen pa nan grenn. Sa se blak. Gade, gade, gade. Lè w rive kote nou, n ap mete w chita sou dwèt sa, cheri. Ou menm nan ranmase? Bon, cheri, pou byen di w, se pa ranmase a ki enpòtan. Se ban m jwe boul mwen sou teren w ki enpòtan. Ban m mare bèf mwen nan patiray ou. Cheri, se sa ki enpòtan pou mwen menm. Wi, wi. Se sou machin ou m ta renmen kouri pou m al Pelerin. Ou konprann? Se sa, se sa m ap di w. Ou pa di, se pa vre? Se machin pa m nan ta renmen kouri. M ta renmen moute machin ou pou m al Pelerin. Pa vre, Bati? Wi, o. N al Pelerin. Yo di m non machin? Wi, wi, m ta renmen fè kèk kout volan agoch pou adwat. Epi desann nan mitan. Epi m ap lage. Oli zuzu. Oli zuzu. Oli zuzu. Oli zuzu tonton m nan. M ta renmen moute sou li. M ta renmen moute sou li. Gade m byen, banm di, gade m byen. Cheri, cheri, ou pa renmen tenis lan? Èske ou pa renmen l? Men, menm gran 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 papa m pa. Avan el sot Kanada, avan el sot Kanada, ou pa renmen l? Ou pa renmen l? Meyè tenis, meyè tenis mond lan bezwen la. Ou wè, aktyèlman, e lanmen pa nan grenn yo vin dèyè l. E lanmen pa nan grenn yo vin dèyè l. Cheri, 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 se pa sa ki enpòtan. M ta renmen ba w gòl nan kò w. Se sa m ta renmen fè. M ta renmen choute nan filè w. M ta renmen choute nan filè w. Se vre? Enben gade, si wè sa mwen, mwen k ap moute machin ou pou m al Pelerin. Pa pawòl. M kenbe yon vòlè nan zòn nan, swa l mouri oubyen l depeyize. Ti vòlè p ap vin fè anyen nan zòn nan ankò depi m konnen m chèf zòn nan la. Papa m pa janm p ap pale depi pa m fin chèf la. Depi papa m fin chèf. Kòman epi. Bon papa, ou pral arete moun papa. Fò kite baton an lakay papa. Kòman ye? Oh, ou pa pou kont papa w? Kòman w abiye la? E papa, e kay mennaj mwen m prale. Fò m mete m fre. Ou pa kòman papa w ye? Di papa w se chèf li ye. M konnen e chèf ou ye. Bon kòman papa w ye, w ap met soulye nan pye w, pantalon tisi sou ou, chemiz sou ou, menm jan ak papa w. Papa. Gade kòman w abiye, ti vakabon, ou sanble ak ti vakabon jan w abiye konsa. Kay mennaj mwen m ap desann anba. Ou sanble ak ti vakabon kò w abiye konsa. Papa m p ap desann twò lwen. Non, depi w pa kay mennaj ou konsa, w wè ti mennaj ou, ti vakabon li ye. Li pa vakabon, m konnen papa, e lakay. W ap mete soulye, ti bagay, ti gad kòman papa w ye. Ebyen oke papa. Papa w chèf, w ap mache nenpòt eta nan lari. Pwochèn fwa m ap sòti papa m ap aranje m, oke. M ap aranje m papa, bon kite m rive anba paske m gentan rele. Ebyen, sitwayen zòn nan, mwen premye sitwayen nan zòn nan, m pa pran sa nan men w ankò pou yo di ke m se ti vakabon m ye, pou yo te di m ti vakabon, vakabon tou. Papa, oke, pa gen pwoblèm papa, m ap rive anba. Se pou w mache sou levasyon m. Ebyen pa gen pwoblèm papa. Ebyen dakò papa. M ap tann ou kounye a. M p ap rete papa. Menm krache atè a. M p ap rete papa, m ap vini kounye a papa. M ap vini papa. Ou pa konn koze, wè mwen m ta vini konsa. Wè ya, m ta pale, m ta di bonswa. Demwazèl la reponn, m ta di salut, salut. Ou pa konn tande salut yo? Salut, salut. E pa salut ou prale? E pa salut ou prale? M kòmanse lage byen sou demwazèl la, m di si pa renmen tenis mwen. E ou menm paw la pa renmen l pase paw la vire dyòl li dèyè. Paw la rive dyòl li dèyè. E pa vre sa pa pase. Jan m koze byen konsa. Jan m koze byen konsa w ap di. Sa pou enbesilite. Sa fè m pran kout. Kijan m pran lari a? Oh, bonswa Remy, kòman w ye? Oh, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen e ou menm? Kot Tatik pa la? Li la wi. Mezanmi! Ah, ebyen ok. Yon bèl demwazèl. Ah, m ap tann ou. Si m pa t granmoun, mwen sa m te ka fè wi Kris. Ooh! Gade demwazèl la rete klere tankou e ti mango piti yo lè yo mi. Ou pa renmen konn koze. Ou wè misye, ou pa renmen konn koze. Ou pa renmen konn koze. Ou pa renmen konn tonton. Se pa madan ke i wè yon gwo, gwo, gwo bout moun fanmi w. Kounye a ki vini ki ba w kou. M ap koze a yon moun, li la pou l pou l mete yon ti grenn pawòl anplis. Se pa wouche grenn pa wouche. M frape men bò tèt li. Li di w malfektè, li di w malfektè. Kisa w ye? M pa lago nan koze a fanm non. Non, e jis yon ti gengenn m sot jwenn la. N ap bay yon ti dyalòg wi. L ap vin fawouche m. M frape men bò tèt li. M fè l respekte moun. Li di malfektè, li di malfektè, li di malfektè. Ou kwè tonton m sanble a sa egare wi. On tchatchè m ye wi, kòman fè m pa malfektè? Ou kwè tonton m sanble a sa byen? Kòman fè m pa malfektè? Epi nou degaje nou al nan dlo nou met lakay la, nou pa gen ti gout dlo lakay la. M pa byen avè l, m pa byen avè l, m pa byen avè l. Tonton al dèyè dlo met anba. Wi, nou sot dèyè kabrit la, m pa jwenn yo non. Kòman kot kabrit la ale? M pa konnen, m pa konnen, m pa jwenn kabrit yo non. Enben mwen, kòm nou pa wè, mwen m pral anba m al chache kabrit. M pa vle avè l, mwen m pa vle avè l. Ou konn sa nou pral fè la? Wi, tonton. Len anbrase lòt. M pa vle avè l. M pa vle avè l. M pi gran, m pi gran, m pi gran. M pi gran. M pi gran, m pi gran, tonton. Wi, mache sou, mache sou mwen. M pa anbrase. M pa anbrase. Nou pral dèyè dlo la. Nou ale, nou ale a règ la. Mwen m ap rive dèyè kabrit yo anba la. Kòm nou pa wè mwen m pral dèyè yo. Oh, Katou! Oh, Chris, kòman w ye, cheri? Ah, mwen anfòm, wi, madanm. Kòman w ye? Chita non, madanm. Ah, mwen la. Oh, sa k ap fèt menm? Ah, mwen la, wi, pitit, m poze m. Oh, mezanmi, m pa janm tande w konn nimewo telefòn mwen w pa rele. Se mwen k konn nimewo telefòn ou? Ah, bon m di w non, cheri, telefòn mwen te pèdi l, se yon lòt mwen genyen. Sa vle di m gon lòt. M panse e trèt w ap trèt mwen, wi, ki fè mwen menm m pa rele w. Oh non cheri, telefòn mwen te pèdi, e sa k fè m pa gen nimewo w lan. Se sa k fè m pa rele w wi. M sot kwaze ak granmoun nan la wi. Sa granmoun nan ap bouje avè w la menm? Ah ou konnen madanm l ap fè degoutan. Ou konnen granmoun sa yo. Fè degoutan. Apre sa, an palan, kòman mennaj ou ye? Ah pitit li la wi, l ap fè jalou sèlman. Al nan telefòn moun sèlman. E pa w la, kòman l ye menm? Ah li anfòm wi pitit. Tèt chaje. Oh. M pa janm wè w madanm. Depi ou di m tèt chaje sa, gen yon bagay dèyè l wi. Ah, pa gen anyen non, ou konnen. Sa k gen la menm? M la wi bòs. Li ke fanm ba ou menm. Kòman w ap bouje a lekòl la la menm? Ou konnen yo te voye m tounen pou kòb lekòl paske paran m pa t gen kòb pou l te peye. E poutèt sa, m just m chita m pa al lekòl ankò. Yo! On bèl plezi nan lekòl la menm. M ta renmen pou ale wi bòs la. Sa w swete? N a prale oubyen? Ah, jan m wè w tande, jan m wè ou di humm nan gen yon bagay dèyè l wi. Pa gen anyen non sè m. Ou konnen sista, m genlè poko jwenn moun pa m nan. Ah, mwen m jwenn moun pa m nan deja mwen menm. Hein, pale m de li non. Ah, m tèlman renmen nèg sa pitit mwen m pa se kisa. Santi m pa konn pou pi devan men m damou nèg sa anpil wi. Ou pa tèt chaje. Hey. Ou resi jwenn yon moun ou damou? Oh, men genlè e Bondye k voye moun pa sa pou mwen pitit. Tèlman m renmen nèg sa e nèg sa tèlman ap fou pou mwen tou pitit. Mwen m pa se kisa. Hey, tèt chaje men mwen m ap tann Bondye. M ap tann Bondye, mwen menm genlè e Bondye k voye nèg sa pou mwen. Ah pitit, pa m nan mizè l ap fè m pase la pitit. On ti grenn m ap file la, m prèske reponn li wi. M pral kite nèg sa m retire l nan vi m. Nèg sa fè m pase twòp mizè sista. Vrèman? Wi wi. E konsa yo ye deyò a wi pitit. Yo tèlman blofè deyò sa pitit. Mwen menm pa m non cheri m tèlman damou nèg sa. M pa wè yon moun ki ka retire l nan vi mwen. M tèlman m damou nèg sa mwen menm. E li renmen m mwen renmen l tou. E vre? Yes. Ebyen, m pa kwè si w a kenbe men ansanm avè l, depi w renmen l li renmen w. E Bondye k fè chwa sa pou mwen cheri. Mwen m poko konn sa Bondye sere pou mwen paske m pral bay vag. Men wi. Bon sa ou konnen manman m pa gen kòb pou l peye kòb lekòl la avè w voye m tounen pou kòb lekòl. Pa pale de sa, m ap ede w peye l. Ey, demwazèl, eskize m. Demwazèl, m pale w silvouplè. Eskize m, èske w ka ban m 2 minit? M ka fè yon ti pale avè w. M pa konn sa m genyen twòp. A sa m pral di w la. Mwen anfòm tankou m ka fè yon pale avè w. Oh, sa ka rive. Sa ka rive cheri. Limena tankou m ou kwè w ap gen lajan pou peye? Oh cheri, pa fè sa cheri. Oh, si w vle, w a kès rele nou menm nan. W a kès rele mirak la. Si w vle, apre ti nan yon ap mete nan venn kochon. Ah, nan dèyè w monchè. Oh. Blaze w, blaze w, mawozo. Fanm nan blaze m wi baz. Ah, si fanm nan vle renmen m, sa n ap fè menm? An pasan pitit, ou bèl wi. Ah pitit ou konnen, mennaj la sou kè m. Mezanmi hehe Ou damou nèg sa? Oh si m damou w ap di m si m damou nèg sa pitit. E konsa m ta renmen damou a youn tou wi m ap gade. Wi, eseye pitit, pran chans ou. Oh Jezi! Veye nou, veye nou, veye nou. Veye yo. Oh, madanm nou vin wè nou. Madanm nou vin wè nou. Se yo menm mwen te rankontre ansanm avèk yo talè. Madanm nou vin wè nou. Ban m, ban m, ban m bay. Madanm nou vin wè. Deplase nou la. Lè m te di ti pitit sa, e lakay la l ap vin tann mwen. Deplase, e pa kote mi vini, kote mi vini. Kote mi vini mwen, e mwen te pale avè l. Kote mi vini. Kote mi vini. Kote m vini. Kote mi vini. Kote m vini. Nou pa konn nimewo pye nou. Kati fò ti soti ban m ti chita silvouplè. Nou fè l vini e zanmi m li ye. Ti kò nou la. Kote w chita la pitit, deplase w. Oh oh, antre. M ap pote tonton m lòt kou. M ap di tonton m kole chen nou fè l lan kay la. Timoun sa yo te tripotay. E konsa yo ye wi. Sa la pral fè pè a pale. Ann al non pitit, ban m al kondwi w non. Ann ale non. Ah, ou konn ti fanm m sot pale avè l la se blaze m ye. Bon pa janm jan mawozo tankou w li pa bezwen fanm sa. Makak. Kèt, jennonm nan gaspiye jounen m la wi mesye. Menm rad li pa ka achte met sou fanm li bezwen fanm. Men kazèk la valè frè. Sa nou gen mesye? Kabrit yo, kabrit yo vin dèyè. Kabrit yo, kabrit yo. Se mwen k chèf zòn, e ti vòlè nou ye. Kabrit yo vin dèyè. Se ti vòlè nou ye. Ban m kabrit la, kabrit la. Ti vòlè nou ye. Ti vòlè nou ye. Kabrit la nou vòlè, sa nou vòlè. Se mwen k chèf zòn nan mesye, se mwen k chèf zòn nan. Se mwen k chèf zòn nan mesye, se mwen k chèf zòn nan. Se mwen k chèf zòn nan mesye, se mwen k chèf zòn nan. E mwen k chèf zòn nan mesye. Beat by Maestro Dickendy. Ou di w plis ke fanmi l, poukisa ou trayi l? Li rakonte w tout afè l, poukisa w rayi l? Ou se yon fo zanmi, depi w ka fè l èdmi. Black G vin ede m chante, tanpri mezanmi. Ou se sèl bwat sekrè l. Ou se sèl, poukisa w trayi l? Ou se sèl bwat sekrè l.